Click. Just pop up. Ok. Ok. Se li k ap fè nou kòmanse. Yes. E mwen di bonswa avèk tout moun an jeneral e espesyalman nou genyen Queen nan ki avèk nou sou plato a la jodi a e ki pase nan show a e nou konnen moman an se moman Queen nan li ye e fòk nou pa bliye se birthday Queen nan pandan tout mwa la Queen nan gen pou l fete birthday li nèt ale sa jodi a la n ap bay Queen nan love lan. Queen nan pase nan studio a la, li di nou jodi a li sipoze antre nan studio a la pou l vin wè studio a kòman studio a ye paske e Queen nan di l potko janm fete se kounye a l ap fete avèk nou la nan show pa pè pa krent show a la n ap byen pase nou konnen sa l ye epi nou genyen Dinel Show ki avèk nou nan kay la la e nou salye Dinel Show anpil love pou ou moun ki potko swiv Dinel Show al swiv Dinel Show pou mwen e sou paj li ok pa bliye ann bay love lan e Queen Lovely e nou salye w an gwo e an detay kòman w ye ma chérie ou nan kay ou ouvè kò w kale kò w bèl bebe. Avan m salye nou, salud. Salud. Ah bon? Nou di bonswa tout moun. Bonswa Papè. Bonswa Queen Lovely, mwen anfòm e ou menm? M plis ke anfòm. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m nan kay la. E m ap salye Dinel Show. So, nou salye w. Yon gwo salitasyon pou ou. Nou kontan wè w. Se yon plezi pou nou jodi a pou nou nan kay la. Pou nou vin fete. Ou konprann? Paske nou konnen se moun mwa jen nou ye, nou menm moun mwa jen. Se lè mwa fini nou fin fete. Ou konprann? So, nou byen kontan jodi a se youn nan pi bèl jou. Se jodi a chanpay la pete nou ka wè n ap bwè chanpay la la. Nou te gentan pete chanpay la. So, nou salye tout moun. Nou di yon gwo mèsi e se yon reyèl plezi pou nou jodi a pou nou nan kay la. Mwen salye tout telespektatè, telespektatris. Nou salye espesyalman Queen ki avèk nou. M pa di se youn nan pi bèl fanm ki gen, men manzè bèl anpil! Mèsi. Ya, nou salye Papè e ki avèk nou sou panèl la. Nou te kontan avèk nou, so nou swete ke tout bagay byen pase. Wi, tout bagay byen pase gras a Dye. Yeah, nou kwè sa. Happy birthday! Thank you! Enjoy! Thank you, it's my birthday. Se yon mwa, se yon mwa depi mwa sa rive kè m kontan. E paske Queen nan depi m konnen Queen nan fete, bon, Queen nan li menm li fè kè m kontan. E pa bliye, depi kè m kontan, kè Papè kontan. E depi w wè m ou wè Papè, depi w wè Papè ou wè Dinel Show, ok. So se yon plezi pou nou jodi a pou nou ap enjoy, pou nou ap fete. E se yon bèl jou pou mwen, pou m nan kay la, pou m ap selebre my birthday. Ok, e fòk nou pa bliye e pa bliye e fòk nou di sa pou nou salye e Team Family epi Team BSD e ansanm nou fò, nou gon tèt ansanm n ap vanse. Nou konnen show sa a pa fèt pou mwen sèlman, li fèt pou tout ekip la ok an jeneral. Sa fè m voye yon gwo kout chapo pou DG West, e anpil love pou DG West, e nou ak Queen nan nan kay la la jodi a, Queen nan nan entèvyou avèk nou la. E m panse ke ou pral swiv entèvyou sa aprè, li mèt sou YouTube lan, li mèt sou Facebook, Instagram, TikTok, e ou pral swiv entèvyou an, menm lè w pa ka la, men m panse ke ou pral swiv li nòmal frè m. Anpil love pou ou DG West, e nou avèk Dinel Show nan kay la la, epi Queen Lovely, epi kameramann nan k ap byen filme nou la, ok, anpil love pou kameramann nan, anpil love, ok. Ann kontinye, ann avanse avèk show a, e nou p ap kanpe. Mèsi. Nou gen kèk grenn kesyon nou ta vle poze Queen nan. E m ap di sa ankò, se youn nan pi bèl fanm Dye kreye. A chak fwa nou gade kreyati sa yo, yo fè nou plezi. Mèsi. Se pa pou m chame w, men m ap di w, you are beautiful. Mèsi. Ok. Avan tou, mwen vle salye Team Family. Anpil lanmou, anpil love, anpil respè. Kote, gras ak Team Family, mwen te pase yon super birthday. So, anpil lanmou pou nou. DG West, DG Nico, Malaika, m p ap bliye w. Mackenzie, afè pa m. Anpil lanmou, anpil love, anpil respè pou nou. Depi premye jou y ap fete avè m, jiska mentenan, love la pi rèd. Fèt la poko janm fini la. Fèt la poko fini non. Espesyalman nou konnen show sa a se pou nou li ye. Anpil lanmou, anpil respè, anpil love. Rete moun nou ye a. Epi n ap vanse vè lavan. Ok. So, Queen nan, nou gen plizyè kesyon pou nou poze w. Nou swete ke ou an dispozisyon pou reponn kèk kesyon. Yes. N ap di avèk piblik la, nou gen yon moun ki pral pale la ki enpòtan e swiv sa l pral di yo, petèt yon konsèy k ap bon pou kèk jèn tou. Kèlkeswa ou te jèn fi oubyen jèn gason, mwen si et sèten Queen nan gen kèk konsèy pou l ba nou atravè kesyon n ap poze l. Premye kesyon n ap poze w Queen, se kòman w rele? Ki vrè non w egzakteman? Èske se Queen nan tout moun rele w oubyen èske se non sa ki nan ak nesans ou? Non, vrè non m se Lovely Pierre Louis. Lovely Pierre Louis. Yes. Vrè non Queen nan se Lovely Pierre Louis. Yes. Wow. Bèl non wi. Bèl non. Vrè non m, yeah. Bèl non wi. Èske non sa se. E tout moun k ap swiv mwen yo konnen non sa, tout moun ki nan antouraj mwen yo konnen non sa, Lovely Pierre Louis. Queen Lovely se non datis mwen. Oh, ok. Èske se tout zanmi w yo ki rele w Queen nan? Oubyen èske se tout moun lakay ou? Oubyen ki kote mo sa soti?